ban m rezon daprè analiz m t ap fè de Doub Kaka. Pa bliye, medam e mesye, maten an la, m rele Jezi, m rele Ginen yo, pye m sou de tèt mò. Pase fòk mwen pale. Pase gen zen. Mwen k ap pale la a, mesye. Mwen k ap pale. E mwen k ap pale la maten an la a. Mwen di w konsa ke nan epòk Doub Kaka pral sòti, mwen te fè kèk analiz de pwojè sa a. M te fè kèk analiz de li. Men, m te fè yon analiz de Win Christo. M te fè yon analiz de li, m te di, Win Christo se yon aktris ki gen anpil talan. Tande byen sa m di a la a. M te di, e la m t ap tann yo a, paske m konnen, m wè lwen mwen menm, m toujou wè lwen. Lè m fè yon analiz, analiz mwen pa rete konsa l soti. Se paske m gen 8 grenn zye. M gen 8 grenn zye. Paske m pral di nou tout sa k ap pase la a. Tout sa k ap pase nan vil la la a, m pral eksplike nou sa k genyen nan vil la la a. M pral eksplike nou sa k genyen nan vil la. Lè m fè analiz mwen menm, analiz mwen yo toujou rive lwen. Toujou wè lwen nan analiz mwen yo. M te fè yon deklarasyon, m te di konsa ke Win Christoo se yon bèl aktris ki gen anpil talan. Men kote l ap foure tèt li a la nan tout kaka sa la, l ap jwe avèk karyè l. M te di l ap jwe avèk karyè l. E m te di nan kote l al foure tèt li la a, nan moun fatra sa yo l t al tonbe la a, jounen jodi a, pi devan, ou pral pale, ou pral bay FBI rezon. Paske la a, talan w pa defini avèk moun ou pral jwe a la a. Tande byen sa m ap di a la a. Tande byen sa m ap di a la wi. M di w talan w pa defini avèk moun ou pral jwe a la a. Sa k ap pase? Nan moman l te fin wè pòs mwen an, byen ke se baz mwen, se afè pa m, se aktris mwen renmen anpil, li te moute, li fè story. Ou konprann? Li te fè story, li te pale FBI, sesi, se lotbò, yon pwojè pa ka kraze m, oh sesi, se lotbò, e bagay. Epi nou te fin pale an prive, epi tout bagay te fini. M di, anben oke, pale m mwa de sa. Pi devan, pi devan m pral wè si m t ap pale mal e si m pa t ap pale mal. Ban m di w byen. Tande byen sa m ap di a la maten an la a. Jojo Montana Maken, Claro Media, m salye nou anba live la media sa yo. Tande sa m ap di a la a. Tout moun konnen dam yo bay rele Jenny oubyen Grimèl Rabi a, tout moun konnen Grimèl Rabi a, bouden silikòn nan, depi w ap jwe avè l, se ou k pou anba, l ap kraze w. Tande byen sa m ap di a la wi. Pa yon mwayen ou pa yon lòt, l ap kraze w. Tande byen wi sa m ap di a la. Bouden blad la, bouden silikòn nan, depi w ap jwe avè l, ou nan yon pwojè avè l, l ap kraze w. M pral ba nou detay yo la. Pa bliye medam e mesye, pandan m ap pale a la pye m sou de tèt mò. Pye m sou de tèt mò pandan m ap pale maten an la. Se pa yon moun pou di ke ou pral jwe avè l, ou panse l pral ba w bèl. Li pap ba w bèl vre. Paske depi w ap jwe avèk bouden blad sa a, depi w ap jwe avèk bouden silikòn sa a, l ap fout ou anba. L ap fout ou anba, l ap kofre w. Ou pa wè sa l te fè Christie nan 3 kaka? Nan lè 3 kaka t ap sòti, ou pa wè sa l te fè Christie? Ayouket, se la a m t ap tann Christoo a. Paske avèk tout sa k te sot rive Christie, mwen menm m te vin deklare Christoo pral antere tèt li. Paske m te nan avantaj li. Anben l te kanpe ap fè story, men jodi a sa k ap pase a la a, nan tout kaka sa k soti a la a, Christoo nan tout pwoblèm. Pa bliye medam e mesye, pandan m ap pale a la, pye m sou de tèt mò. E la m t ap tann yo a. E la m t ap fè dlo a. Kounye a la, kisa k vin pase? Feyton. E feyton doub kaka a. Yo te di ke y ap fè l rive sou 50 epizòd. Yo te di ke feyton doub kaka sa ta pral soti a la, pil bagay pral fèt la la. So m ap retounen, ap gen sipriz pandan ane 2022 a. E sa yo te di, yo te di pandan ane 2022 a, y ap vin avèk doub kaka, pral gen anpil sipriz ladan l, yo pral domine, pasyans JS yo, nou pral domine. M di, enben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann. M ap tann, m ap tann, paske se domine nou pral domine, m konnen domine a, m di m ap tann mwen menm, m ap tann domine a. Epi, y ap rive l sou 50 epizòd. Y ap lage chak 2 jou, m di pa gen pwoblèm, m ap tann. Kòmanse, kòmanse choute, kòmanse lage, fè dis, fè dat, pa gen pwoblèm. Men ki sa k vin pase nan pwojè sa la? Nan moman m ap pale a la, tounaj pwojè a, li kanpe. Tande byen sa m ap di a la wi. Pwojè sa kanpe nan wout nan moman m ap pale a la. E gen 90 pousan chans pou pwojè a kraze. E mwen k gen enfòmasyon, m pral ba nou detay yo paske m te wè lwen lè m t ap pale. Pa bliye medam e mesye, pandan m ap pale a la, pye m sou 2 tèt mò. Pye m sou 2 tèt mò pandan m ap pale maten an la. Si yon moun di w pwojè doub kaka sa te gentan fini, m ap di w an verite se fèzè l ap bay. Pwojè sa a, li kanpe. Pa gen tounaj nan moman m ap pale a la a. E m pral ba nou rezon yo. Sa k vin pase? Sa k vin pase? Ou menm ki gen ti dlo bò kote w la bwè ti dlo. Ou menm ki gen ti diven bwè ti diven. Paske w pa fè sezisman. Katousia, Katousia. Timoun al follow Katousia, al follow Katousia. Youn nan sipòtè serye, serye. M pral di nou ki koz ki fè pwojè sa kanpe. Eske nou raple nou nan moman m t ap plede fwape Jenny Queen, grimèl rabi a, pou l peye 80 mil dola ke l dwe a, alepòk, manmzèl te Repiblik Dominikèn, li t ap choute pwojè a. Men pandan manmzèl Sendomeng, pwoblèm ki vin pase, manmzèl bezwen antre pou l Ayiti, pou l al rankontre avèk nèg li a Kabarè. Li di medam yo konsa, m ap oblije kanpe pwojè a pou m antre Ayiti. Paske la m dwe. Tande byen sa m ap di a la a wi. La a mwen dwe. Gen bagay fò m al regle Ayiti. M pral boule maji m, m pral rankontre avèk dyaspora Kabarè. La a, mwen oblije kanpe doub kaka. Se sa manmzèl deklare. Pa bliye pandan m ap pale a la pye m sou de tèt mò. E mwen k gen enfòmasyon, e mwen k gen done. Epi kisa k vin pase medam e mesye? Pataje live la non, pataje live la, fè vwa m rive lwen. M konnen, m konnen, m konnen boule djòl bouyon anba live la la. M konnen ti yonyon djòl mayas anba live la la. M konnen grimèl rabi a sou fake paj anba live la la. Pataje l, paske fòk vwa m ap rive lwen. Paske m ap demaske yo isi. Se mwen k ap demaske yo isi. Christoo deklare avèk King Queen. Bwè ti dlo, enfòmasyon! Enfòmasyon! Nan lè manmzèl deklare pral Ayiti, Christoo deklare avèk Jenny Queen. Li di, a! M gon kontra avè w. Pandan m gen kontra a, m gen pwojè pa m ki pral sòti. So, Nou te gen tan pou n te chite tout epizòd yo. Si w pral Ayiti, mwen menm nan lè w ap vini an, li gen dwa pa disponib pou mwen pou m choute, pou m pran rès epizòd yo pou ou. Tande byen sa m di a la wi. Ou konn manmzèl se yon gwo gonm, se yon espès de, tout moun konnen ke se yon espès de gwo gonm. Tout moun konnen se yon grimèl rabi a, se yon manman bleng bleng. Se yon manman derikòd rakaday. Tout moun konnen grimèl rabi a, se yon poulen grennen. Men mo a, se yon poulen grennen. Tout moun konnen ke demwazèl sa la a, se yon poulen grennen. Se yon moun se blouk katoup. Li ta reponn tifi a swav. Li ta reponn tifi a avèk yon sajès. Li ta reponn tifi a avèk yon amou. I don't care, I don't care. So, m gen bagay m pral regle ki enpòtan. Donk, kaka enpòtan, men sa m pral regle Ayiti a enpòtan tou. So, w ap pran ti pasyans tann mwen vini. Se sa manmzèl deklare Christoo. Pa bliye medam e mesye pandan map pale maten an la pye m sou 2 tèt mò. Se sal deklare Win Christoo.